Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Judeline N40 ki antre lakay nou. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen pral pale de fè bagay de pran berejèn, ok? Videyo sa pa pou timoun. Avan mwen antre nan videyo an, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ki pataje avèk yon zanmi yo, yon fanmi yo, mèsi. Kontinye abòne, pataje, like epi kòmante. Ok, pou kòmanse videyo an, premye bagay yon gason dwe konnen e fi an dwe konnen l tou, lè w pral nan relasyon avèk mennaj ou oubyen mari w, sitou pou mari w, bagay sa yo pa planifye, ok? Pa planifye lè nou pral fè bagay, se nèk vole sou moun nan, kenbe l la, souse l, tòde l, savonnen l, m pa konnen jan nou vle a, ok? Se jan nou wè m di nou an, bagay relasyon, al nan relasyon ansanm avèk yon moun, bagay sa yo pa planifye, ok? Depi w ap planifye bagay sa yo, yo p ap byen pase pafwa. Ok, dezyèm bagay ou dwe konnen, wè, lè w pral nan relasyon avèk yon gason, ou dwe bliye tout sa k te pase, ok? M konnen gen anpil gason e gen anpil fi ki fè sa tou, pandan yo nan relasyon ansanm avèk yon gason, yo ap panse avèk yon bagay ki te rive, y ap panse avèk yon bagay yon lòt nèg te fè w. Lòt nèg la te fè w bagay la, sa pase, ok, pandan w ap fè bagay la, kounye a se bagay w ap fè, se gigit w ap ranmase, met tèt ou an plas pou ranmase gigit. Ou menm gason an, se bagay w ap fè, met tèt ou an plas pou ranmase bagay. Afè ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, se nan epòk sa ou t ap panse a manman, ou t ap panse a papa, non. Ok? Lè w pral fè bagay, tèt ou dwe an plas, ou dwe bliye tout sa k te pase. Twazyèm bagay ou dwe konnen lè w nan relasyon oubyen lè ou ap fè bagay ansanm avèk yon fi, fò w kominike ansanm avè l. Paske kominikasyon se li menm ki branch, pi gwo branch ki kenbe sik lan ladan nan. Ok, fòk nou kominike. Gason an ou vire nan bò sa, ou mande fi an èske l bon. Fi an tou, ou mande gason an èske l alèz, èske l santi l bon, èske jan w ap fè l la, èske jan w ap bouje a, èske jan w ap mache a, èske l antre nan san l. Fò w mande l sa yo, ok. Fòk nou kominike antre nou pandan n ap fè bagay lan, nou yonn ap souse, nou yonn ap byen pase, fòk nou kominike. Katriyèm bagay lè w ap fè bagay ansanm avèk yon fi, premye sa w dwe konnen fòk ou chache pwen sansib fi an, ok. Fò w chache yon kote ou konnen ki ap fè fi an ponpe, ki ap fè fi an vole, ki ap fè fi a manje w, ok. Fò w chache l. Ou menm tou fi an, fòk nou aprann chèche pwen sansib gason. Se pa gason yo sèlman ki pou ap chèche pou nou. Fòk nou chèche pou yo tou, paske jan w bezwen dous lan, gason an bezwen dous tou, ok. Fòk nou chèche pou gason an, gason ap chèche, fi an ap chèche, ok. Epi tou, toujou byen manyen moun nan. Lè w pral nan relasyon avèk yon moun, se pa ap manyen moun nan. Gen anpil gason ki toujou ap kouri lè y ap fè bagay. Fè bagay pa gen kouri ladan l. Ou wè, depi w te prese, pa gen bagay sa. E sa k fè tou, gen anpil moun ki pa renmen vòlè fè bagay. Lè w ap vòlè pandan w ap fè bagay, kòmsi, lè m di vòlè a, lè w ap kache yon ti kote pou fè yon bagay, epi ou konnen moun ka vin kenbe w, moun ka vin ba w, li pa dous vre. Paske toujou chwazi yon kote pou nou al fè bagay la, yon kote nou konnen n ap lib pou nou fè sa nou vle. Epi gen anpil medam mwen konnen bagay ki rele alsiyis lan, yo p ap fè sa. Depi w, mon Dye, bagay la te mèt dous pou yo, yo p ap fè alsiyis. Fòk nou kòmanse dekache lonbraj nou, paske lonbraj nou kache, konesans ki nan tèt nou an kache, fòk nou dekache yo, ok? Si bagay lan bon pou ou, poukisa w pa fè, poukisa w pa fè bri? Pandansetan ou menm fi w ap fè alsiyis, epi tou se konsa w ap atire gason an pou l travay, pou l kontinye ba w berejèn. Pandansetan ou menm gason an tou, w ap fè alsiyis, se konsa w ap atire fi an, w ap plis antre fi an, fi a ap santi l nan anbyans lan. Toujou bat pou nou de a santi nou nan yon anbyans pandansetan nou ap fè bagay. Toujou mete tèt nou nan yon anbyans, yonn ap poze lòt kesyon, kòmsi lè nou t al konpoze, ok? Kòmsi moun ki renmen pran poul yo, se tankou nou t al konpoze, yonn ap poze lòt kesyon. Kisa m fè sa? Kisa m fè sa? Se konsa pou nou toujou ap kominike. Kominikasyon se li menm ki branch lan, ok? Mwen di nou sa deja. Toujou kominike. Senkyèm bagay ou dwe fè ou menm gason an, gen fi ki difisil pou yo mouye, ok? Gen fi ki difisil anpil pou yo mouye. Fi ou wè ki difisil pou yo mouye a, m ap ba nou sekrè sa a jodi an, ok? Si w wè w fè yon fi sa li pa mouye, bon, mennen l wè doktè, li gen dwa gen yon pwoblèm. Ou wè dwèt sa a, dwèt sa w genyen an la, se yon meyè solisyon pou fè tout fanm mouye. Ou ap fè bagay avèk yon fanm li pa ejakile, oh oh, Gade mouche, fè respè w tande. Ou wè dwèt sa. Lave men w, fòk ou pa gen zong. Nou konnen depi nou pral nan relasyon fòk nou byen, fòk nou byen benyen, byen lave men nou, mete ti kò nou fre epi alèz ansanm avèk kò nou. Ok? Lave dwèt sa, byen lave, pa kite zong, ok? Ou wè tankou jan ti zong mwen ye la, konsa pou po la ye. Pa kite zong, pase l pa andan, se kòmsi w te sou kabann nan epi w ap rele fi an vini. W ap pase l byen dousman, byen dousman, se ou, pitit. Se ou k ka konnen ki kote w mete fi sa. Se sèl li menm a Bondye ki ka konnen ki kote w mete l. Ok, w ap santi yon ti bagay anba dwèt ou, lè dwèt ou pa andan, w ap santi yon ti bagay anba dwèt ou. Ok? Wè, si w fè yon fi sa ou wè l pa mouye oubyen li pa ejakile, konnen l gon pwoblèm, al lopital ansanm avè l, al wè doktè. Paske depi w fè fi an sa, fi an pa ka, li pa ka pa ejakile, ok? Nou menm medam, gen yon bann fi m konnen lè y ap fè bagay yo mare, wè depi w ap fè bagay, pa gen mare, ok? Se ouvè kò nou bay nèg lan souse kò nou epi souse kò nèg lan tou, ok? Nou konn kisa gason pi renmen medam? Gason an renmen, gen gason ki pa ka menm kite yon fi fè yon segond ap souse bò kou l, ap souse ti tèt zòrèy li. Ah, nou pa t konn sa? Hehey! Gason yo renmen sa anpil, li dous pou yo anpil. Toujou mete kò nou nan anbyans, ok babe? Se pou ou, ou ki te poze m kesyon an, ki te mande m sa, se sa, se konsèy sa yo m gen pou m ba ou. Epi tou, si w pa gen bann, chèche bann ou met sou ou. Paske fanm ayisyèn renmen gason ki gen bann, ok? Chèche bann nou mete sou nou, epi lè n ap fè bagay ansanm avèk yon fi, mete fi a nan anbyans, fè fi a santi l fanm, mete fi a, oh! Si fi a di w leve l anlè, leve l anlè. Pozisyon ou wè ki fè fi an byen an, se ba li l. Epi ou menm tou, pozisyon ou wè ki fè w byen an, mande fi an li pou fi an ba ou l. Fi an di nou leve de pye l anlè, leve de pye l anlè. Timoun, si nou t ap renmen videyo pòz yo, si nou t ap renmen videyo pòz ki pi dous yo e pòz ki pi mache nan son yo, nan san m pa konnen si se nan san nou non, n a mande m a fè videyo an pou nou, ok? N a sonje m di nou m konsa m te pase yon ti lwil nan vizaj mwen, yon ti lwil kokoye, paske m wè vizaj mwen gen yon bann ti bouton k ap pete. Ok mes amours, se konsa pou nou fè bagay ansanm avèk madanm nou, paske fè bagay se meyè solisyon pou yon relasyon grandi, kominikasyon grandi tou. Epi tou timoun, gen anpil fi, se pa paske yo bouzen, se pa paske yo pèlen, se paske yo pa jwenn anbyans lakay mari yo, yo pa jwenn anbyans nan men patenè ki nan men yo a ki fè y al chèche l deyò. Gen anpil gason tou, se paske yo pa jwenn anbyans, sitou pou gason ayisyen, menm lè yo pa gen bann yo cho. Yo cho. Nou oblije bay mari nou plezi epi bay madanm nou plezi pou nou ka grandi, pou nou lavi nou ka bèl, ok. Lè w fè bagay li fè w byen tou, ok. Fè bagay timoun, pwoteje tèt nou. Fanm ou ka fè tout sa w gen pou fè depi fanm nan pa egoyis, ok. Bat pou nou pran yon fanm ki pa egoyis, si nou mande fi a leve pye l pou l leve pye l, nou mande l desann pye l pou l desann pye l, nou mande l fè pye l fè zèl pou l fè pye l fè zèl, se sa pou nou fè. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo an, mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo an, mèsi, mèsi, mèsi anpil pou sipò nou mes amours. Kontinye abòne, pataje, like epi kòmante. M ta swete ou menm ki la ki poko abòne, abòne pou mwen. Okroup! N ap wè nan yon lòt.